Mesye, m pral ban nou yon teknik avèk kesyon lè w wè yon fanm pou la premyè fwa l ap mande w kote w jwenn nimewo m ti gason, bagay sa fini mesye. M pral ban nou yon teknik. Nou pa bezwen fè tèt cho. An pasan mesye fò n toujou konnen n pa ka ap nan ekri fanm hi, hello, bonjou, kòman w ye, bèl bote. So, n ap fini pa kanni nan bòks fanm sa. So, pou 2026 lan la, n ap chanje metòd yo mesye. Ann ale. Se yon blòdè k ba w nimewo l. Blòdè a di because se te non l. E pa vre? Sa vle di fò w met may pou w konvenk fanm nan. Pa egzanp, fi a ka rele Darline. Men ou p ap rele l Darline non, ou rele l konsa, Hey Samantha, sa m tande y ap di de ou la? So, e ti zanmi m ou ye, ansyen baz m ou ye, so, m pa t ap gen kè pou m pale kou pou m te di w sa non. Sa ka fèt? So, li gen tout chans pou l di w, Hey, m pa wè kiyès non, ou genlè twonpe, se pa Samantha non, se Darline. Lè ti pitit la fin reponn konsa ou menm ou ka just di l, Ok Darline, si se ou ki te nan plas Samantha m te vin di w sa, kòman ou t ap reyaji? But, li kab di w nenpòt bagay li vle bro. Men m garanti w, w ap ouvè deba ansanm avè l. Apre sa ou ka di l, Anchante Darline, m se Chabi. Bon, m di Chabi, men se ou ka bay non pa w. Ou wè sa m vle di w la? So, w ap panse ke fanm sa pral mande w kote w jwenn nimewo m? Mesye, mesye nou mèt al eseye teknik sa. Epi.